Zanmi Kesson yo bonswa. M ap salye chak grenn ayisyen k ap gen chans pou kapab gade videyo sa. Jodi an la mwen nan STF. STF ki se e Supremo Tribunal Federal, ki se Siprèm Tribinal Federal. Ok? E rezon ki fè m vini la, se toujou nan demach ke n ap fè pou ke nou kapab jwenn yon seri de fasilite pou Ayisyen. E pou moun ki pa konnen, e Siprèm Federal isit, se dènye enstans ki genyen nan lajistis la. Ok, se la ke tout e minis tribinal yo syeje, minis siprèm tribinal federal yo syeje. Jodi an mwen te vini la nan kad yon pwosè ke nou te emèt depi ane pase. Anpil moun k ap swiv mwen, depi m pale de pwosè sa ou pral konnen de ki pwosè ke m ap pale. Sonje ane pase, nan 2025 lan, gen yon pwosè ke nou te soumèt bay lajistis pou n te kapab fasilite yon gwoup Ayisyen rantre vini Brezil. Ebyen pwosè sa li pase nan plizyè enstans nan jistis lan, malerezman nou pa janm ka jwenn yon desizyon ki favorab. E nan Siprèm Tribinal lan, genyen yon minis ki se minis Carmen Lucia, an 2000, depi 2021, li te toujou konn otorize jan de pwosè sa yo pou ke Ayisyen te kapab jwenn aksè a pou vini Brezil san ke yo pa pase pa anbasad, san viza. Nou menm nou gen pwosè a ke nou fè pou yon gwoup Ayisyen, pwosè sa li nan jistis federal, men jistis federal mize sou pwosè sa pou ke yo fè yon desizyon. Mwen menm jodi a m te vini nan tribinal la, kote ke nou te vini pou n te kapab mande yon verifikasyon tribinal sa sou pwosè sa. Se sa k fè m ap di ou menm Ayisyen, mwen gen yon ansanm e de oryantasyon ke yo ban mwen k ap bon pou pwosè a, ki ap pèmèt ke nou kapab jwenn yon avans sou pwosè sa. Pa kont mezanmi, mwen vin pataje mesaj sa, donk li enpòtan pou m montre w travay ke nou menm n ap fè pou kominote ayisyèn nan, e fò m di nou, anpil moun ki toujou ap di konsa, non, ou gen òganizasyon, se òganizasyon, sa, demach sa yo se pa òganizasyon k ap fè yo, fò m di nou sa, demach sa yo se pa òganizasyon k ap fè yo, nou menm, e nou la, nou itilize sa ke nou genyen kòm resous pou ke nou kapab avanse ansanm avèk dyalòg, ansanm avèk negosyasyon, ansanm avèk fasilite. Nou la, n ap travay sou kesyon dwa ayisyen nan Brezil, pou ke nou defann dwa, defann entegrite ayisyen nan Brezil. Donk, se pa yon òganizasyon ki fè n ap fè sa. Se volonte ke nou genyen ki fè nou chwazi nou fè sa. Donk, pwosè nou an, li nan yon analiz nan jistis federal la, men nou jije nesesè pou ke nou te vini dirèkteman nan kabinè minis siprèm yo pou ke yo kapab revize pwosè a pou nou, pou pèmèt ke lajistis federal kapab bay yon desizyon rapid sou pwosè a. Pa kont mezanmi, se sa, se zanmi nou Kesson, jodi a la m te nan STF, kote ke nou te vin la, pou n te vin pale de pwosè a, donk nou sanse nou fini, nou prale, donk n ap kontinye pran doleyans ayisyen yo, n ap kontinye travay pou ke nou kapab pote fasilite pou Ayisyen. Mèsi.